Byenvini sou Gabinou Vlog Blog. Isit la, nou pataje moman lafwa, refleksyon ak enspirasyon pou ede nouri lespri ak nanm. Vin dekouvri avèk nou de tèm tankou lapriyè, lasante, fanmi ak anpil lòt ankò nan yon espas kote chak moman gen enpòtans. Mèsi paske ou fè pati kominote nou an. Ann avanse ansanm nan lagras ak lapè. Zanmi m, sè m, frè m, ke gras, pè ak jwa Senyè nou Jezikri kapab devèse sou ou nan moman sa a. Nou pral medite sou yon sijè ki vrèman enpòtan nan mach chak kretyen sou tè sa a. Meditasyon sa a li pral tounen otou de yon pawòl. Se yon pawòl ke nou itilize souvan lè n ap lapriyè. Men gen anpil moun ki pa konprann tout sans li. Mwen envite w chante avèk gwoup Version Spirituelle Senyè louvri je lespri m. Se yon chan ki pou prepare lespri nou pou n resevwa limyè ak verite Bondye. Paske san limyè l, nou pap gen bon konprann. E san bon konprann, nou pap konn ki direksyon pou nou pran. Bondye nou, Papa nou, ou menm ki se limyè, ki se laverite. Nou vin kote w jodi a avèk lespri nou gran louvri. Nou vin mande w, tankou yon timoun piti, men avèk tout fwa nou, pou kapab klere nou, pou kapab ansenye nou, pale avèk nou selon bezwen pèsonèl nou, paske nan chak mesaj, Senyè, chak moun gon ti mòso pou yo jwenn. Ban nou yon kè nouvo, yon kè ki saj, ki kapab fè diferans ant sa ki byen e sa ki mal, ki ka konprann e obeyi vwa ou. Mèsi paske ou ban m opòtinite ankò pou ka itilize mwen tankou yon enstriman, tankou yon oparlè pou pataje mesaj ou. Tanpri, ke gras a Sentespri ou, tout sa ki ta kapab vini de mwen pou afekte mesaj sa a, ke li kapab bloke. Nan non Sovè mwen, Jezikri, mwen priye ou. Amèn. Tèm nan pou jodi a se Senyè ban nou bon konprann. Nou konn tande pawòl sa a nan legliz yo, nan gwoup de jèn yo, nan priyè, nan chan yo, menm lè n ap priye pou kont nou. Men an nou poze tèt nou kesyon sa a, kisa nou mande vrèman lòske nou di Senyè ban nou bon konprann? An nou li tèks prensipal nou ke nou jwenn nan Ebre 5 vèsè 14. Okontrè se granmoun ki manje gwo manje, paske granmoun yo konn jije, yo konn fè diferans ant sa ki bon ak sa ki mal. Deja, vèsè sa montre nou ke bon konprann nan se pa yon bagay ki vin otomatikman lakay nou, ni se pa yon bagay ke nou fèt avè l. Se yon bagay nou aprann e ki devlope. An nou pran egzanp. Nou wè kò nou, li gen sa yo rele des muscles. Misk yo, an nou gade, nou gen nan do nou, nou gen nan vant nou, nan bra nou, nan janm nou, nan kò nou. Nan tout kò nou. Se mòso vyann sa yo. Si nou pa fè anyen pou yo, nou wè yo vin mòlòlò. Men si n ap fè egzèsis, si n ap travay, n ap fè aktivite, n ap wè ke yo vin fèm. Non sèlman y ap fèm, men y ap gen fòs. Ebyen, bon konprann nan, se tankou yon misk espirityèl. Li vin fèm, li vin gen fòs amezi ke nou ap nouri li avèk laverite e ke n ap itilize bon konprann nan, n ap pratike l nan lavi nou. Bon konprann nan, an kreyòl ayisyen, nou konn itilize yon mo franse pou li ki se discernement. Gen moun ki defòme l, ki di disènman. Men nou pral itilize mo sa tou. Swa n ap tande m di bon konprann oubyen disèneman. Kisa l ye? Èske se jis yon lide ki pase nan lespri yon moun? Oswa yon entèlijans patikilyè ke tout moun oswa yon seri de moun genyen? Èske se sèlman pwofèt yo ki kapab genyen li? Èske se yon bagay ki mistik ke l ye? Non. Disèneman biblik la, nou sot wè ke li pa sèlman yon kapasite natirèl, ni yon enpresyon ke lèzòm genyen. Se yon favè ke Bondye fè lòm. Men tou li se yon atitid espirityèl ki devlope nan prezans Bondye. Nan lang grèk la, mo ki itilize pou bon konprann oswa disèneman se diakrisis. Li siyifi separasyon, distenksyon, jijman ki klè, kapasite pou nou ka distenge. Nan lang ebre a, mo ki plis rapwoche de li se bin, ki siyifi konprann, fè diferans ant de bagay, antre nan lespri. Konsa, disèneman selon Bondye, se wè avèk je Lespri Sen sa ke nou pa kapab wè avèk pwòp je pa nou. Se kapasite pou nou rekonèt vwa Bondye omilye de tout bwi ki otou de nou. Se konn fè diferans ant sa ki bon pou vi espirityèl nou e sa ki elwanye nou de Bondye, menm si bagay sa yo ta parèt atiran oswa alamòd. Poukisa nou gen bezwen bon konprann? Premyèman, paske n ap viv nan yon mond kote li fasil pou n twonpe nou. Jodi a, nou wè anpil bagay melanje. Sa k bon a sa k pa bon. E yo di nou souvan ke nou sipoze aksepte tout bagay, nou sipoze tolere tout bagay, oswa ke tout sa ki rive nan lavi a yo nòmal. Men se pa paske yon bagay parèt bèl, se pa paske yon bagay modèn ke li bon pou nou. Jan yo konn di a, se pa tout sa k klere ki lò, gen nan yo se krizokal yo ye. 1 Jan 4 vèsè premye ban nou yon avètisman. Mezanmi, nou pa bezwen kwè tout moun k ap di yo gen Lespri Bondye a. Men se pou n sonde yo, pou nou wè si lespri yo gen an soti nan Bondye vre. Paske gen yon bann fo pwofèt ki gaye toupatou sou latè. Kidonk, nou pa kapab kwè tout sa ke yo di nou, menm si sa nou tande a ta sanble yon bagay ki espirityèl. Fòk nou teste si se nan Bondye l soti. Dezyèmman, nou bezwen disèneman paske mal la konn degize l an byen. Sa ki pa bon an, pafwa yo prezante nou l tankou yon libète. Nou mèt fè sa nou vle, nou pa bezwen obeyi a sa ke Bondye kòmande nou, n ap libere nou de chenn sa yo ke Bondye mete nan kò nou. Se mòd de pawòl sa yo, yo fè mal la parèt tankou yon libète. E sa ki laverite a, li souvan parèt tankou se yon rejè, tankou se yon jijman. Jounen jodi a, nou kapab di kalmeman laverite, osito moun nan k ap fè sa k pa bon an, li kòmanse di, o w ap jije m, o moun ap toujou ap jije m, mwen m s on moun ke y ap jije. Menm lè se ak lanmou Jezikri, avèk dousè Sentespri, laverite a di, anpil moun refize aksepte l. Yo prefere ke yo apwouve defo yo, move atitid yo, pawòl ki pou blese lòt moun ke yo konn ap di, olye yo remete tèt yo an kesyon. Sa kapab dekouraje anpil moun pou yo pale avèk franchiz, paske yo ka pè pou yo pa blese moun nan ki blese pou ti krik ti krak la, e pou moun sa yo pa rejte yo, pou yo pa vle tande pawòl Bondye a. Men, bon konprann nan li ede nou pou n rete fidèl a Bondye, menm nan yon mond ki konfonn laverite ak kondanasyon. Jodi a, nou wè peche a prezante l tankou yon libète. E atachman a laverite a, li trete tankou yon jijman. Bon konprann nan, li vin trè enpòtan pou l ede nou pou n pa pèdi repè nou. Li vin sèvi nou bousòl espirityèl nou pou nou pa pèdi chemen nou, pou n ka oryante nou. Twazyèm rezon k fè nou bezwen disèneman an, paske Satan degize l. 2 Korentyen 11 vèsè 14 di nou ata Satan ka ranje kò l pou l pran pòz yon zanj limyè. Satan pa vin sou nou avèk kòn, a yon figi byen lèd, men gwosè grif, men gwosè dan, yon ke lèd, se pa vre. S on manti ke l ap pwopaje depi lontan pou l anpeche nou rekonèt li. Li kapab pale avè nou tankou yon moun ki kwè nan Bondye. Li ka itilize yon langaj relijye. Li ka menm vin achte figi nou, flate nou, pou l fè nou panse de bon bagay de nou. Li ka sedwi nou nan ban nou manti. Li ka menm site pawòl ki nan Bib la. Satan ka parèt janti, lojik, li ka parèt kòm èt ki ap enspire nou de bon bagay. Tout sa yo, li ka fè yo atravè lòt moun. Lòt moun ke nou ka fè konfyans. Yon paran, yon responsab legliz, yon pastè, yon dyak, yon dyakonès, yon evanjelis, ou tout autre. Men si nou pa fè atansyon a sous sa ke l ap di nou yo atravè lòt moun yo, oubyen si li menm li vini l pran fòm pa l, nou riske kite l twonpe nou. Yon lòt rezon ankò ki fè ke nou bezwen disèneman, nou bezwen bon konprann, katriyèm rezon an, paske pwòp kè nou kapab twonpe nou. Jeremi 17, vèsè 9 deklare ke pa gen anyen ki ka twonpe moun pase sa ki nan kè lèzòm, pa gen remèd pou sa. Ki moun ki ka rive konprann sa k ap pase nan kè lèzòm? Emosyon nou yo pa toujou di nou laverite. Pafwa, sa ke nou te viv dans le passé, bagay ki te blese nou, oubyen pwòp ògèy nou, yo ka enfliyanse sa ke n ap panse, alevwa sa ke nou pral di. Bon konprann nan, li aji tankou yon paswa espirityèl. Mwen genyen yon gran sè mwen ki konn ap fè kremas. Lè l ap fè kremas, lè l fin melanje tout bagay yo, mwen toujou wè l pran yon gwo resipyan ki pwòp, epi l pran yon paswa. Anndan paswa a, li konn mete plizyè kouch twal gaz oubyen m konn wè l mete koton ki pwòp, epi apre sa li vide kremas la. Lè l fin vide tout kremas la, sou kouch gaz yo oubyen sou koton an, m konn wè bagay po bègamòt li te graje, bagay po sitwon, pay sitwon, ti poud kanèl, m konn wè tout bagay sa yo rete epi nou wè kremas la klè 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 klè, pa gen okenn ti pay lòt koulè k parèt ladan l. Ebyen, se konsa bon konprann nan aji. Li kenbe tout sa k pa bon yo, tout sa k pa itil yo, e li kite nou pran tout sa ki bon, ki itil pou nou yo. Li ede nou pou nou pa aksepte tout bagay san nou pa reflechi. Se konsa bon konprann nan pèmèt nou wè bagay yo avèk zye Bondye e non selon santiman nou oswa pwòp anvi nou. Èske se yon danje si nou ta viv san bon konprann sa a, san disèneman sa a? Wi, se yon trè trè gran danje. Paske san bon konprann, nou vin fasil pou lènmi an twonpe. Nou ka kwè nenpòt sa ke l eseye ansenye nou ki sanble ak laverite, men ki an reyalite se manti yo ye. Yo rele sa yo fos doktrin. Se yon bann move entèpretasyon pawòl Bondye a. Yon seri de pawòl Bondye ki melanje avèk manti. Sa yo fè, yo rale nou, yo trennen nou byen lwen laverite ki sòti nan bouch Bondye. Pafwa, yo prezante de manyè atirant. Men n ap wè mesaj sa yo, yo sitou santre sou lòm. Yo santre tou sou lajan, sou reyisit. Men objektif yo se detounen kè moun de vrè mesaj la ki se lakwa, la rezireksyon de Jezi, lagras ke Bondye fè nou. Matye 7, vèsè 14, pale klè avè nou. Li di nou pran prekosyon nou ak fo pwofèt yo. Yo pran pòz ti mouton yo lè y ap vin sou nou, Men nan fon kè yo, se bèt devoran yo ye. Lòt danje ki genyen nan viv san bon konprann sa a ke sèl Bondye ka bay la, se ke nou kapab suiv yon chemen ki sanble l bon, men ki mennen nou nan lanmò. Pwovèb 14 vèsè 12 di nou ke chemen ou kwè ki bon an, se li ki mennen tou dwat nan lanmò. Menm yon desizyon ki parèt jis kapab elwanye nou de Bondye si l pa vini de li. San bon konprann, nou tonbe fasil nan pyèj e nou tounen sib fasil pou dyab la. Yon dènye bagay m ap di nou ki fè ke viv san konprann kapab yon danje, se ke nou kapab konfonn byen an avèk mal la. Ezayi 5 vèsè 20 di yon gwo tonton pawòl: Madichon pou moun ki vle fè byen pase pou mal, mal pase pou byen. Pou moun k ap di fènwa se limyè, limyè se fènwa. Pou moun k ap di bagay anmè dous, bagay dous anmè. Vèsè sa a, li dekri egzakteman sa k ap pase jounen jodi a sou latè. Tout valè yo, yo envèse, yo vin tèt anba. Sa ke Bondye rele mal, se pafwa se li nou wè y ap selebre. E sa ke Bondye rele byen, se li ke lèzòm kritike, yo rejte e yo menm atake l. San bon konprann, nou riske soutni sa ke Bondye voye jete e voye jete sa ke Bondye apwouve. Kòman nou kapab resevwa e devlope bon konprann nan? M ap repete l ankò, bon konprann se pa yon bagay natirèl konsa, nou pa fèt avè l. Se Bondye ki fè nou favè a ki ban nou l. E nou kapab resevwa l e fè l grandi de plizyè manyè. Premye fason an se pa pawòl Bondye menm. Labib se limyè nou, se gid nou nan fènwa. Lè nou di fènwa, fènwa lavi a. Nan Sòm 119 vèsè 105, nou li, Pawòl ou se yon lanp ki devan pye m, se yon limyè k klere chemen m. Sa vle di ke pawòl Bondye klere chemen nou nan lavi a. Li montre nou ki kote pou n met pye nou ak ki kote pou n pa depoze pye nou. San Labib, panse nou yo kapab pati nan tout direksyon. Men lòske nou li pawòl Bondye avèk yon kè ki ouvè, li korije nou, li fòme nou e l rann nou kapab pou nou mye disène. Dezyèm fason an se pa lapriyè. Pale ak Bondye. Mande l pou l kab ede w pou w ka wè klè. Jak premye vèsè 5 fè yon bèl envitasyon. Si yon moun pami nou manke bon konprann, se pou l mande Bondye. Bondye va ba li li, paske Bondye bay tout moun san mezire pou granmesi. San mezire pou granmesi tout moun. Bondye pa fè diferans de pèsòn. Bondye pa rejte moun ki ap chèche pou konprann. Lòske n ap priye avèk senserite, Bondye louvri je nou. Sentespri ansenye nou sa ke nou menm nou pa kapab konprann pou kont nou. Li klere panse nou. Li montre nou sa ki bon ak sa ki pa bon. Twazyèm fason an, se nan pratik espirityèl nou. Bon konprann nan, oswa disèneman an, nou aprann li pandan ke n ap mache avèk Bondye chak jou. Plis ou pase tan ak Bondye, se plis w ap rekonèt vwa l. Se tankou yon timoun ki rekonèt vwa manman l oswa papa l pami lòt vwa moun k ap pale. Plis w ap koute Bondye, se plis Lespri l ap aprann ou fè diferans ant vwa pa li e lòt vwa yo. Katriyèm fason an, se par l'humilité. Bondye pa pale a moun ki panse ke yo konn tout bagay. Li ansenye moun ki rekonèt ke yo gen bezwen de li menm. Bondye pa bay bon konprann a moun ki gen lògèy, men li bay li a moun ki ap di ak tout kè yo, Senyè, ansenye m, mwen pa vle twonpe m. Lè nou tou senp devan Bondye, lè nou enb devan Bondye, nou louvri pòt pou sajès Bondye. Men kèk egzanp de disèneman ke Bib la ban nou. 1 Wa 3 vèsè 9 pale nou de wa Salomon. Li te mande Bondye yon kè ki saj, ki ka fè diferans ant sa ki byen e sa ki mal. Li te ka mande Bondye richès, li te ka mande l glwa oswa viktwa sou ènmi l yo, men l te chwazi mande l bon konprann. E priyè sa te touche kè Bondye. Men avèk letan, nou wè ke wa Salomon te elwanye l de Bondye. Li te lese kè l enfliyanse pa yon bann fanm nan lòt peyi ki t ap adore fo dye, estati, zidòl, bagay ki pa fè Bondye plezi. Ki sa k pase? Li vin pèdi wout li. Sa montre nou ke bon konprann nan nou ka pèdi l. Li ka vin twoub si nou pa rete atache ak Bondye. Erezman, nan fen vi li, nou wè nan liv Eklezyas la, li retounen a sajès li, li retounen sou wout li e li te rekonèt ke tout bagay nan lavi sa a se vanite si yon moun pa gen Bondye nan lavi w. Matye 22 vèsè 18 ak Jan 2 vèsè 24 ak 25 ban nou egzanp Jezikri. Jezi te konn panse yo, entansyon kache yo ak pyèj yo. Li te konnen lè moman an rive pou l te reponn ak lè pou l te fèmen bouch li. Li te konn lè pou l di, M-m, se poko lè pa m nan sa, oubyen ankò pou l di, retire kò w sou mwen, Satan. Menm lòske moun yo te konn vin sou li avèk pawòl pou y ap montre ke y ap pale pawòl dous, pou y ap montre ke yo gen konpasyon, Jezi te konn rekonèt lè se nan Bondye yo sòti avèk lè se lènmi an k voye yo. Travay, chapit 16, vèsè 16 a 18, ban nou yon lòt egzanp ki se lapot Pòl. Yon jou, yon jèn fi t ap suiv lapot Pòl avèk yon lòt sèvitè Bondye ki t ap mache avè l. Li t ap plede di yon bann bèl pawòl. Tande sa l t ap di, Mesye sa yo se sèvitè Bondye ki nan syèl yo li ye. Li t ap suiv yo tout kote. Men lapot Pòl te rive disène ke se pa t Lespri Sen ki te anime jèn fi sa, men yon espri divinò ki t ap pale nan li. Li te chase espri a. Pasaj sa a, li aprann nou ke se pa tout pawòl ki sanble ki bon ki soti nan yon bon sous. Bon konprann nan, li pèmèt nou wè pi lwen ke aparans yo. Ou menm k ap koute mesaj sa jodi a, èske sa deja rive w ke w te fè yon chwa ke w te kwè k bon men ki te blese w? Èske ou te met konfyans ou nan yon moun oswa nan yon bagay e pa laswit ou te desi? Èske ou te tande yon mesaj ki parèt espirityèl men ki kite lespri w dan latwoublay paske ou pa ka konprann si tout sa w te tande yo se verite oswa manti oubyen èske se verite k melanje ak manti? Pafwa, menm lè nou vle fè sa k byen, nou santi nou dezoryante, nou pèdi. Nou pa konnen ki vwa pou n koute, ni ki vwa pou nou kwè. Men gen yon vwa ki p ap janm twonpe nou. Se vwa Bondye. E pou nou ka tande l, nou bezwen bon konprann. Wi, ou bezwen disèneman. Pa pou w kapab kritike lòt moun yo ki pa genyen l lan, men pou w ka mache dwat, pou w ka renmen laverite, pou w pa tonbe nan pyèj yo ke Satan tann, ki kache yo pafwa dèyè sa ki sanble yo bèl, yo lojik oubyen bagay ke ou kapab aksepte. Disèneman an, li aji tankou yon limyè nan lannuit. E Bondye vle ba ou l. Bondye pa janm refize limyè li a moun k ap chèche l avèk yon kè ki sensè. Bondye vle ansenye w, Bondye vle pwoteje w, li vle kondwi w sou bon chemen. Bon konprann, se pa yon diplis li ye pou moun ke yo rele oswa ki konsidere tèt yo kòm gran kretyen. Se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan, pou m di vital, pou tout moun ki vle rete nan laverite e mache avèk Bondye. Men Bondye pa bay limyè li a moun ki distrè. Li pa bay limyè li a moun ki pa janm pale avè l, oubyen ki ap koute tout bagay san yo pa reflechi. Li bay li a moun ki apwoche yo de li avèk konfyans, avèk yon kè ki senp, ki pre pou yo aprann, ki rekonèt ke yo gen bezwen Bondye. Alò, si jodi a, kè w di priyè sa a, Senyè, mwen vle wè klè. M pa vle twonpe m ankò. Aprann mwen rekonèt vwa w. Ou mèt si ke Bondye tande w, li koute w e li reponn ou. Li pre pou l fè w wè klè si w pre pou w suiv li. Ke Bondye beni w. An nou lapriyè. Bondye ki gen tout pouvwa, ou menm ki se pwisans, ou se lavi, ou se limyè. Mèt, jodi a, mwen vin devan w. M bezwen limyè w. M bezwen w nan lavi m. M pa vle suiv lèzòm ni kite se aparans k ap gide m. M vle mache selon verite w. Tanpri, akòde m lespri de disèneman, akòde m bon konprann. Tanpri, fè m kado bon konprann ou an ke sèl ou menm ka bay. Bondye, gide chwa m yo, pirifye panse mwen. Rann kè m sansib a vwa w, Bondye, e sitou, sitou, Papa, rann mwen soud a tout lòt vwa ki pa vini de ou ki ta vle twonpe m. Senyè, m ta egoyis si m pa ta priye w pou chak moun ki gen souf ou nan yo, timoun, fanm kon gason, ki bezwen bon konprann sa pou yo fè diferans ant sa ki byen e sa ki mal, ant manti ak laverite. M priye w espesyalman pou pitit ou sa ke w wè, ke w konnen e ki sot koute mesaj sa. Ranpli l ak Lespri Sen w, konsa ou va kondwi l nan tout verite w, Bondye. Mwen soupriye w tou pou w gen pitye pou tout lou sa yo ki degize an mouton, pou tout chen anraje sa yo ki degize yo an bèt dou, Senyè. Se paske yo menm tou, Satan met men sou yo, li mare yo. Reveye konsyans yo anvan ke l twò ta pou yo. Sove nanm sa yo ki ap koute manti ke bèt degize sa yo, fo pwofèt sa yo, ajan Satan sa yo ap pwopaje. Tanpri, ba yo lespri de disèneman sa, pou yo kapab libere, pou yo kapab renonse a manti yo ke yo konn ap tande yo e pou yo kapab sove. Mwen priye w, Papa, pou bay lespri bon konprann sa a gwoup katriyèm jenerasyon, yon gwoup de gèryè e de gèrye ki rete ajenou devan w, k ap. priye w pou mond sa, Senyè. Pou ministè Komirèb ki non sèlman ap lapriyè, men ki ap ede moun ki nan nesesite an Ayiti, Bondye, ki ap ede yo, Bondye, pou ti trip yo pa vale gwo trip yo. Mwen priye w pou ministè kay Marie Elouise, ki non sèlman tou y ap pataje pawòl ou, men y ap pran swen timoun kou granmoun, moun ki andikape, moun ke sosyete a voye jete. Yo ba yo kote pou yo viv, yo ba yo dekwa pou yo mete sou yo, dekwa pou yo met nan bouch yo, yo ba yo lenstriksyon. Bondye, depoze lespri bon konprann ou sou ministè Vi Abondant k ap preche pawòl ou e sou tout lòt yo k ap travay nan jaden w sou tout latè a, Senyè, sou tout moun k ap chèche w atravè lemonn, Bondye. Senyè, gen anpil ki la, ki pa menm konprann poukisa lavi yo konsa, paske lènmi an bouche je yo. Yo poko konnen si yo gen bezwen de ou. Mwen priye w pou yo, Senyè, o non de Jezi. Fè yo gras, ba yo lespri bon konprann nan, louvri je yo. Mwen mande w tout favè e gras sa yo. Nan non pitit ou, gran frè mwen, ki pa gen anyen ki pa bon nan li, Jezikri, ki te la, ki la e ki gen pou vini. Amèn. Mèsi paske ou te gade videyo sa sou Gabino Vlog Blog. Nou rekonesan anpil pou prezans ou ak soutyen ou ki vrèman touche kè nou. Sonje pou abòne, bay yon like, epi pataje pou rete konekte ak kominote nou an. Se pou lavi w ranpli ak lapè, enspirasyon ak trankilite. N a kontre ankò pou yon lòt bèl moman pataj.